Yeah. N ap salye tout moun, jodi a se yon plezi pou nou sou HMI 509 ansanm avèk Oli Duret. Oli Duret, tout moun konnen pasaj Oli lan mizik ayisyèn nan. Oli fè yon pakèt bagay lan T-Vice e pran meyè albòm ak T-Vice e se youn nan meyè albòm tou T-Vice te genyen. E se Kite m Viv, Oli? Yes, Kite m Viv. Kite m Viv, e se youn nan meyè albòm T-Vice genyen avèk Oli Duret. Avèk lòt plizyè lòt mizik ankò nou gen. Nou gen Oli avèk nou. Oli, sa k ap fèt, man? Brother pa m, m anfòm, m anfòm, m ap salye w, m ap salye tout moun ki pral gade show sa la, ki branche. E se yon plezi, se yon plezi pou m avè w jodi a la. Oli Duret, apre plizyè tan dabsans, ou fè yon aparisyon la, e kisa k pral pouse w parèt ankò la lan mizik la, Oli? Monchè, e fò m di w ke sa gen omwen 3 zan m te soti Mwen Vle, yon mizik ki konpa, ki te fè trè bon chemen. Epi, bon, mwen, gen diferan difikilte, m pa pral antre nan detay diferan difikilte ki fè m pa t soti nouvo mizik, but gen mizik ki chita la. E, men, pandan m ap travay sou mizik sa yo, m nan mixing and mastering, gen mizik ki pratikman fini. Epi, m t avèk Fafa, Fafa Picault, ki se yon jwè foutbòl ki nan ekip nasyonal ayisyèn nan. E se zanmi m li ye, m konn a Fafa depi lontan. Epi n ap pale, n ap pale, epi Fafa nan mizik tou. But anpil moun pa konn sa, anpil moun konn Fafa se just pou foutbòl. Ah bon? Epi, yeah, tout moun konnen Fafa se foutbòl sèlman. But Fafa ap fè mizik lontan. Li just pa fè mizik pou le grand public, ou konprann? Epi, misye di, monchè, li ta renmen, paske li gen mizik ke li fè avèk panyòl, paske fò m di nou, Fafa pale 7 diferan lang. Ou konprann? Jwè foutbòl sa yo, gon lòt bagay, gon lòt mantalite. Yo nan lòt mond. Nèg yo nan lòt mond, paske fò w konprann, nèg yo ap vwayaje tout lasent jounen, yo siyen pou tèl kote, jouk an Ewòp, yo voye yon lòt kote an Espay, ou konprann? Donk, yo pale tout lang. Vwala. Donk, misye gen mizik ke li fè avèk atis panyòl, ke nou menm Ayisyen, ke nou vreman pa, nou pa vreman konnen. Men misye t ap pale avè m, misye t ap di m, yo, m ta renmen antre nan bagay ayisyen an, paske bon, se yon Ayisyen m ye, e m ta renmen fè bagay ki gen rapò avèk kilti ayisyèn nan, tout bagay sa yo. Epi n ap pale, m fè misye tande yon mizik bagay, epi misye tande mizik la, epi misye di m, yo, bagay sa gen yon vibe ki vin nan tèt mwen nan tande mizik pa w la. M di misye sa l ye la, misye ban m ide pa l la ki se Boomerang. Misye di m, yo, ou non fanm kòmsi ou pa konn kote w kanpe avè l, fanm nan ale l vini, ou pa konn si nou renmen tout bon, si n pa renmen vre, ou pa konn kote w kanpe. M di misye, monchè, sa se yon bèl ide paske m kwè ke tout, nou tout, an jeneral, pase pa la. Ou konprann? Nou pran kou sa deja. Donk, se de la, misye di, monchè, gen ide sa k vin nan tèt. Cheri, ou se yon boomerang. Nananana. Yon bagay konsa, misye voye, tout sa e sou voice note, wi. Epi, m di misye, oh, yo, sa fre anpil. M panse ke nou ka fè yon mizik sou sa. Epi se konsa, fò m di w ke Fafa nan moman an la, jouk Vancouver, Canada, West Coast. Sa vle di, wè a Fafa, se yon lè konsa, an pasan, misye desann Miami an. Donk, nou sou telefòn nan, se WhatsApp tout lasent jounen, voice note, tout kalite bagay sa yo, epi n ap echanje ide. Nan echanje ide, m di misye, monchè, m panse ke Bibo ka ban nou yon bèl beat pa rapò a mizik sa a. Epi nou voye ide a bay Bibo, nou voye ide beat la tou, ke Fafa te vin avè l, epi nou mete l ansanm, Bibo ban nou yon travay, gade, rapid, vit, epi, men ni m lage, m lage pou kòmanse. Pou kòmanse, paske gen lòt sou. Ok, e Boomerang soti, e ki feedback ou gen de mizik sa aktyèlman? Monchè, jiskaprezan, li trè, trè, trè pozitif. Sèl pwoblèm mwen menm mwen panse ki genyen, se pa rapò a marketing nan. Sa vle di, gen difikilte pa rapò a pouse mizik la. E m pale avèk diferan medya, diferan bagay, but m pa konn si nèg yo se okipe yo okipe, m pa konn egzakteman ki pwoblèm ki genyen, but ou wè tankou wè sa n ap fè a la, se kòmsi m twouve li difisil pou lòt nèg yo, pou yo ban m chans lan pou m pale a piblik la de Boomerang nan. But, moun ki tande Boomerang yo, moun sou paj mwen yo pa egzanp, ki wè lè m poste yo, e k al tande l, yo trè satisfè. Okontrè, yè m al jwe foutbòl, gen youn nan nèg yo di m, yo man, Boomerang nan tèlman anraje, kijan sa ap mache? M di misye, monchè, moun yo renmen mizik la, but m pa santi gen ase moun ki tande mizik la. Misye di m, yo, sa pa nòmal, man, mizik la tèlman bèl, mizik la, kijan fè mizik la pa rive pi lwen? Misye, bon, lavi sa se konsa l ye, se kontinye travay. Jan m di w lan, e m jwenn difikilte pa rapò a met mizik la deyò, pa rapò a travay avèk diferan moun, but pa rapò a rezo yo tou, ou konn rezo yo. Rezo yo, si, depi w ap pwomot yon bagay, y ap fèmen l pou ou. Sa vle di yo vle ke w peye, ke w boost li, konsa, ou konprann? But si ou boost li kounye a, yo pral vle pou boost depi se bagay w ap pwomot. Donk, m ap eseye evite l, men sa ka rive ke m oblije fè l. Men m ap gade ke gen plizyè mizik ki sòti, e gen plizyè lòt atis tou ki fè de mizik ki anvayi TikTok la. Yes. Poukisa e Olivier Duret pa osi prezan sou TikTok menm jan avèk lòt atis yo? Monchè, m pa konnen non, TikTok la, afè videyo 24 è sou 24 la, ou konnen, ba, se yon travay li ye, man. Se yon travay li ye, li pa fasil. E m gen di, m gen lòt bagay m ap regle tou, ou konprann, li pa fasil pou tout lasent jounen m ap fè yon bagay. But, m eseye poste ase regilyèman, men li pa fasil, man. Li pa fasil. A kiyès Oli ap travay nan moman la? Nan moman an la, mwen genyen F-Keys ke nou pral dekouvri. E mwen genyen, mwen gen Ti Harold, bien sûr, ke nou konnen deja. E bon, mwen gen mizik avèk Mikaben ki la tou. E m gen diferan nèg wi, gen Bibo bien sûr, ke m gen Boomerang nan, but gen lòt bagay m ap travay avè l tou. E as far as featuring, m gen moun nan tèt, m poko ba yo bwi. E sa, kisa piblik paw la ka atann? Yon album, yon mixtape oubyen yon EP? Monchè, m plis panse yon EP, e but jiska prezan, m plis fokis sou lage single yo. Paske, ann pran egzanp. M lage Boomerang, pa vre? Si m gen tout difikilte sa pou m ka pouse li, pou l ka, ou konprann, lage e nan zòrèy tout moun. Poukisa m pral lage yon album tandike m gen difikilte sa? Fò m jwenn solisyon a marketing nan, solisyon a pouse l la, de la kounye a la, si pou m fè yon album, pou m ka itilize marketing sa pou m pouse l. So pou le moman, m still focus sou single la, but m panse ke nan futur, yon EP, yon EP ka byen sèvi. Pou ou menm, kijan ou wè medya yo ta sipoze e akonpanye atis yo, djaz yo, lan pwojè sa yo, tankou pwojè paw yo k ap sòti, e avèk lòt djaz, lòt atis ankò, kijan ou wè medya ka patisipe e blogè yo ka patisipe nan sa? Bon, e tout bagay la se travay avèk atis la, travay avèk atis la pou n ka pwomot mizik la jan nou kapab. E nou konprann, poste l, e pale de li, e li de li travay avèk atis la. Sa vle di si atis la bezwen, alò m konnen ke at the end of the day se yon biznis li ye. Donk gen medya pa egzanp ki ka mande pou yo peye yo, m ka konprann sa, but fòk ou relye mesaj la tou. Fòk ou di atis la, atis la, men tèl bagay, men kijan n ta renmen fè l, men yon plan, men yon bagay. Ba yon ide de kisa n ka fè, kijan n ka travay ansanm. Ok, pou nou travay, pou nou pale de marketing aktyèl sou medya dijital la, pa rapò avèk avan, epòk albòm Kite m Viv sòti, Oli ap mennen, T-Vice ap mennen, kijan w te wè pwomosyon mizik nan tan sa ak kounye a? Èske l te pi fasil lontan oubyen pou le moman, nan moman sa yo la li difisil? Nan tan sa, m pa panse ke rezo medya, social media a te big konsa, ou konprann? Li pa t osi itilize nan tan sa, men moun radyo yo, medya a te on point. Medya a te sou sa. Sa vle di, kote albòm nan te sòti, ey, mezanmi, T-Vice fèk sot yon albòm la, m renmen tèl mizik, m renmen tèl mizik. N ap tann Roberto, n ap tann Olivier pase nan radyo a pou yo fè yon entèvyou, bagay, ou konprann? Yo konn ba w bwi menm. Yo rele w menm, yo di w, gade, ah, ti mesye, m renmen albòm nan anpil wi. Mesye, kilè n ap ka pase nan estidyo a bagay? Kounye a la, ou ta di se atis la ki oblije rele medya a pou di medya, mesye, m fèk sot yon albòm oubyen m fèk sot yon mizik la, wi mesye, kilè nou panse m ka pase nan estidyo a? Ou konprann? Gon diferans. Se kòmsi, e sa se nan anpil bagay wi, se pa sèlman nan medya non. Pwomotè yo fè menm bagay la tou. Moun yo plis fokis sou rezo sosyo yo, kòmsi yo santi ke si yo poste l sou social media epi that's it, li sipoze pase. Malerezman e pa konsa bagay la ye. Jan m sot eksplike l la, toutotan w ap pwomote yon bagay, rezo sosyo yo ap fèmen l. Paske yo menm tou y ap eseye touche. Yo vle pou w boost li, konsa moun ka wè l. Donk, tout bagay sa yo gen avantaj, byen si rezo yo gen avantaj yo, but yo gen dezavantaj yo tou. Men gon bagay m pral di w la, ou viv li, paske ou lan mizik lontan, ou vwayaje ak djaz anpil. E pou mwen menm, m kapab di rezo lontan, radyo yo, m ka di lan moman radyo yo se beton an. Radyo se beton an. Si ke ou gen yon mizik, radyo pa woule l pou ou, epi ou plis fokis sou rezo sosyo, ke TikTok ka fè l mache pou ou, e Facebook ka fè l mache, Instagram ka fè l mache, epi ou inyore radyo yo, gon travay ki pa fèt. Of course. Of course. Paske, e ou ka gen dè milyon de moun k ap swiv ou sou rezo yo, men sou beton an, ou ka afiche yon kote ou pa gen 200 moun. Ou pa gen 200 moun, wi. Sa se sur. Vwala. Ok, Paske pa bliye tou, pa bliye tou, rezo yo, bagay ki rive a rezo yo tou. Milyon moun sa ou gen k ap gade yo, se milyon moun diferan kote. Diferan kote. Nan lemonn. Donk sa vle di, ou ka rive yon kote, e se 50 moun ki vini, e se 50 grenn moun sa yo ki te tande l nan milyon an. Epi w al yon lòt kote, nan menm milyon sa ankò, se 50 diferan. But li pa vo milyon an vreman. Lè w al jwe yon kote pèsonèlman, sa pa vle di ke se milyon moun nan zòn sa a ki te tande w. Ok, Olivier, pou nou avanse avèk antrevi a, gen plizyè djaz ki sòti, plizyè atis, Klass pare pou lage, Bedjine Kadilak lage, Rutshelle e Richard Cavé, e genyen Kenny Haiti. Kenny Haiti, gen Fatima k fèk lage. Kijan w santi, kijan w santi biznis mizik la ye nan moman an, ou menm antanke atis? Monchè, nan moman an, m panse ke moun yo jwenn. Moun yo pa ka plenyen ke pa gen mizik deyò a menm, yo pa ka di yo atis yo pa sot anyen menm, paske nan moman an la, tout moun jwenn. Paske se diferan kalite mizik, diferan atis. La nan moman an la, etchenmay la plen. So kounya la, nou pral gade kiyès k ap sot anlè. Ou konnen bagay sa, se pratikman yon goumen li ye. Paske tèlman gen pwodui deyò a. Se kounya la, sou kisa piblik la pral fokis? Èske maketing youn ap pi bon kon lòt? Se yon goumen l pral ye wi. Ya. Kisa w atann de albòm Klass la ki gen pou sòti, k ap pre-order aprè midi a, epi le 23 y ap fè grand, y ap fè albòm release la New York? Bon, men menm m panse ke Klass ap toujou ret Klass, hein. Se menm jan T-Vice ap toujou ret T-Vice. E m panse djaz sa yo deja fè non yo. E m pa panse ke Klass ka ba w yon bagay ki just pa bon. M panse ke sa pratikman enposib. Donk, m panse ke nèg yo ap lage yon albòm, at least, ay mwen k ap pale, at least 2 ou 3 ap fè hit. M pa konn konbyen ki gen sou albòm nan non. Albòm nan gen 13 mizik sou li. Ah monchè, omwen 2 ou 3 ap fè hit. Omwen 2 ou 3. Ya, ok. M panse ke nou t ap pale de Boomerang, ki Boomerang ki se nouvo mizik ou soti ak tout videyo. E ki kote moun yo ka jwenn mizik sa, Olivier? Moun sa yo, moun yo ap jwenn mizik la tout kote. E li sou tout platfòm, e Apple Music, Spotify, SoundCloud, li sou paj SoundCloud mwen, kote m gen tout mizik mwen yo, menm mizik ke gen de moun ki ka pa konnen ke m te soti avèk Mika oubyen diferan bagay. Sou SoundCloud mwen an plen mizik. E pou videyo a, n ap jwenn li sèlman sou paj mwen an. Sou paj Oli Duret la, n ap jwenn videyo a. Paske m ta renmen paj sa a grandi, paske fò m di w m te neglije YouTube la. M pa ka bay manti sou li, sa e fòt pa m, m te neglije YouTube la pandan yon bon moman. Men l ap monte tou. Nan moman an, l ap monte. M pa ka plenyen. M pa ka plenyen pou moun yo menm. Nan moman an, l ap monte. Donk, m swete ke moun yo kontinye ale. Men ou konn sa m twouve k trè komik, se ke lè w al sou paj mwen an, ou wè nan moman an la, m kwè l gen 20 mil abone, yon bagay konsa. But lè w al sou tankou mizik tankou Danrera, Danrera gen milyon views. Milyon views wi, but gen 20 000 sèlman abone. Moun yo gade, yo pa abone. Moun yo gade, yo bliye abone. Ou konprann? Donk, m ta renmen ke lè moun yo monte paj la, y al gad videyo yo, yo tou abone tou, ou konprann? Epi, pa, kite yon kòmantè, di m sa nou panse, kit nou renmen l, kit nou pa renmen l, fè m konnen sa nou pa renmen an, se yon kritik konstriktif li ye, petèt m ka fè miyò next time. Ok, e mwen m pa ka mande w ki relasyon w devlope a Mika ankò non. M pa ka pale bay Mika ankò. M pa ka mande w paske e pou mwen m santi chak fwa m wè w, wè m wè l, m wè m wè m wè m wè m wè m wè Mika. Chak fwa m wè w, m ka di e kòmsi m wè Mika tou. Ou toujou gon bagay sou ou ki reprezante Mika. Ou lan aktivite, m wè w Nouyòk dènyeman, ou reprezante Mika. Tout kote w pase lan yon aktivite m toujou wè w reprezante. Pale nou enpe non. Bon, jis pou n klè fò ke moun yo konnen ke mwen a Mika, nou konn youn lòt depi menm 30 an. E lè Mika ap fè mizik, e mwen k te chita avè l, l ap grate ti gita l, l ap chante bagay, chita lakay la, fè mizik, fè bagay. Donk, lè kounye a Mika li menm deside antre nan mizik nèt, mwen menm m te stil lekòl, stil ap fè bagay sa yo, kolèj, bagay sa yo, se Mika ki fè m santi ke mwen ka fè sa tou. Si li ka fè chemen e li rive kote l rive a, mwen ka fè wout sa a tou. Donk, m ka di ke Mika se te yon gwo enspirasyon pou mwen pa rapò a mizik la. Menm lè e menm laj nou, e pa kòmsi e piti, pi piti m pi piti ke Mika. E, men, misye te gon, kòman m ka di sa? Misye te gon volonte lakay li. Lè w wè nèg sa a vle yon bagay, l ap fè tou sa l gen pou l fè pou l jwenn li. Donk, mizik la, monchè, misye te deside se nan sa l ap antre, e obviously nou wè ke se nan sa misye te fò tou. E, donk, e Mika te frè m menm. E frè m, m grandi a misye, biznis ou wè m ye nan mizik la la kounya la, se gras a misye. Se misye, se misye ki te rele m ki fè m vin nan T-Vice. Ou konprann? Donk, tout bagay sa yo, e kounya pou mwen ke menm yon apèl, menm yon apèl m pa ka fè pou m di, yo, sa k gen la? Ou konprann? E li pa fasil. E Mika se yon nèg m te pale avè l chak jou, menm lè n p ap di anyen nan telefòn nan. Li rele m, ey, sa w ap fè la? M p ap fè anyen non. M raz wi la. Bon, sa m ka fè pou ou, Mika? A monchè, ban m yon bagay m fè. M di, o, mwen menm m pa gen bagay m fè mwen menm. A, sou bil ou, bon m di w ban m yon bagay, epi nou kòmanse yon diskisyon de la. Epi n ap trip. Ou konprann? Donk, kounya la, jan m di w lan, pou pa gen okenn konvèsasyon, si m ap fè yon konvèsasyon sa, se basically a tèt mwen m ap fè l pou m santi ke m ap pale a misye. E li pa fasil, li pa fasil, men lavi sa, bon, se konsa l ye, se oblije pran l jan l ye epi oblije kontinye, ou pa ka kanpe. Donk, just pran l, oblije pran l jan l ye a. Ok. E bon, nou pral fè yon ti pale de Dat 7, m wè Dat 7 retounen la wi. Èske lan moman, èske lan moman, èske lan moman e ou wè tèt ou an solo oubyen ou wè tèt ou lan yon djaz, tounen lan T-Vice oubyen re-entegre Dat 7? Kisa k pi bon pou ou? Kisa k t ap pi bon pou ou? Monchè, pou le moman la, m pa pral di jamè, paske ou pa janm konnen nan lavi sa, but pou le moman la, m ap fokis sou solo a. M ap fokis sou solo a paske m gen diferan bagay ke m bezwen lage. Fò moun yo konprann tou. Dat 7 ap on djaz konpa. T-Vice se on djaz konpa. E mwen menm nan moman an la, w ap gade Boomerang ki fèk sòti, w ap wè ke se on diferan stil. Li pa nesesèlman konpa, ou konprann? Ou ka gen yon vibe konpa ladan l, but li pa nesesèlman konpa. Ebyen lòt mizik ke m gen yo la, yo pa fokis sou konpa. W ap jwenn bagay ide de konpa ladan yo, but yo pa fokis sou konpa. So, m plis vle rete nan solo a pou m, nan on sans, nan on sans, fè tèt mwen, fè non m. Paske jiska jounen jodi a, depi yon moun pale de Olivier, w ap pale de Olivier T-Vice. Oubyen w ap pale de Olivier That's It. Ou konprann? Ki pa nesesèman mwen menm. Sa se yon fasèt mwen menm. Ki ba w konpa, ki ba w melanj konpa, ki zumba. But m ka fè, m ka fè lòt bagay. M ta renmen travay sou lòt bagay la anvan. Epi de la, n a gade pou n wè kote m ap ateri. Dat 7 e se yon djaz e anpil moun konnen. Sitou pou nouvo moun, pou nouvo moun m kapab di nouvo jèn timoun yo la ki gen dwa pa konn Dat 7 vrèman vre. Dat 7 te fè yon tan kanpe, ou te lan T-Vice, Ti Tanbou, e Ti Edi. E nou te kite T-Vice, n al fè Dat7. E kisa k te koz ou te kite T-Vice pou Dat7? Kiyès te vin ak ide Dat7 la? Bon, pou kòmanse, mwen menm Ti Tanbou, Ti Edi, nou pa kite T-Vice an menm tan pou n al fè Dat7. Ti Tanbou, Ti Edi kite T-Vice, nèg yo al fè Dat7, mwen menm mwen te nan T-Vice toujou. M fè 1 an nan T-Vice. Pandan ke nèg yo ap jere afè Dat7 yo. Epi, apre 1 an, m vin deside, bon m al fè afè pa m, e m di nèg yo, m p ap antre nan Dat7 pou m se yon gigè. Si pou m nan Dat7, fò mwen se yon onè. Men ni wi. Nouvo fòma Dat7 sa a, èske ou fè pati de li? Non, m pa fè pati de Dat7. Ou pa jwenn yon apèl tou ki fè w konnen, ki di w n ap retounen a djaz la? Oh, m pale a Ti Tanbou tout tan, m pale a Ti Tanbou tout tan, monchè. Tout tan, dayè nou pa gen pwoblèm sa ditou. M pale a Ti Tanbou tout tan, Ti Tanbou te di m deja ke li ta pral fè, li ta pral kontinye Dat7 la, paske ankò yon fwa, se Ti Tanbou ki vin a Dat7, se pa mwen ki vin a Dat7. Non Dat7 la, se Ti Tanbou ki vin avè l. Djaz Dat7 la, se Ti Tanbou ki vin avè l, se pa mwen. Donk, lè Ti Tanbou di m l ap kontinye Dat7 la, m di misye, o, se bèl bagay monchè, m byen kontan. Paske jan Dat7 te kòmanse a, mizik Dat7 te genyen yo, jan moun yo te apresye Dat7 la, ki jiskaprezan moun ap mande m mizik tankou Se konsa, Je vais m'envoler, tout bagay sa yo, m pa wè poukisa pou l te just kanpe. M pa oblije ladann pou Dat7 kontinye. So kounya la, nèg yo gen yon nouvo chantè, yo gen mizisyen yo, yo pral kontinye fè travay la. Men te gen plizyè endis deyò a ki te fè konnen ke Dat7 se yon djaz e lòt djaz ap bare, pa vle Dat7 avanse. Èske sa te, èske sa egziste anndan biznis lan vre Olivier? Oh wi! Oh wi! Te gen chat ki te fèt sou WhatsApp, plen medya k ap di y ap bare Dat7, yo p ap kite Dat7 al okenn kote, pwomotè k ap rele nou k ap di yo e tèl djaz di yo si n mete jwe avè yo, yo p ap jwe pou yo ankò, so yo pa ka mete nou jwe. Yeah, tout kalite bagay. Ki djaz sa yo ye? Ki djaz yo ye? Djaz sa yo ye? Ah, men m p ap antre nan detay sa yo ankò. Ann fè l klè, se yo tout. Se yo tout. Ok, men m wè w souvan afiche wi, ansanm ak T-Vice. E ou toujou jwe avèk yo wi. E kijan relasyon sa ye kounye a? Monchè, depi kèk ane, relasyon an retounen nòmal menn. Okontrè, m jwe foutbòl chak lendi, mèkredi avèk Roberto. E se nan ekip mwen l jwe. Nèg la e atakan de pwent mwen li ye, mwen pou m ba l pas la pou l fè gòl. Te nan foutbòl sa dènyeman wi. Ou pa t la. M pa t la? Ah, m regrèt m pa t la. M regrèt. M te blese. Dènye semèn sa yo m te blese. Kounye a m fèk rekòmanse. Ah, pou konbyen tan? Pou konbyen tan kisa? Pou konbyen tan w te blese? M te blese pandan yon 2 semèn. On moun ki te ban m yon pile, frè m. M oblije opoze. Ok. Ya, Olivier, nou pral fini, men. E, m panse ke nou pale tout bagay, nou pale de mizik ou, nou pale de ki jan w wè biznis lan ye lan moman, nou pale de Dat 7, ke ki jan w antre lan Dat 7, e Dat 7 se pa ou menm. E si w ta gen yon mesaj pou biznis lan an jeneral, atis, pwomotè, animatè, e m pa konnen, atis solo, sa k ap sòti, sa k pako sòti, ki mesaj ou genyen? Monchè, si m t ap bay yon mesaj, m t ap di, ann eseye travay ansanm. Ann eseye fè tout sa n ap fè yo ansanm. Alafen dèfen, medya a bezwen atis la, atis la bezwen medya a, pwomotè a bezwen medya a, l bezwen atis la, atis la bezwen pwomotè a e medya. Nou sipoze travay ansanm. Menm jan, pa egzanp, ann pran yon DJ. Yon DJ ki li menm pa fè mizik. Si pa gen atis, pa gen DJ. Vwala. Èske w wè sa m ap di w la? Donk, pwomotè a, si w pa gen atis pou pwomote, si w pa gen atis pou fè pwogram ou, ou pa gen pwogram. Atis yo, si w pa gen yon pwomotè, si w pa gen yon nèg medya k ap pouse bagay yo pou ou, mizik ou se pou fanmi w a zanmi w y ap jwe. Donk, ou konprann, si, poukisa nou pa met nou tout ansanm? Nou tout ansanm, nou fè youn, epi nou pouse. M garanti w, wè si n te fè sa, mizik nou an t ap pi entènasyonal. Li pa t ap fokis sèlman sou kote ki moun pale fransè, kote gen plis Ayisyen, li pa t ap fokis sou sa. Si nou tout ansanm, nou t ap met tèt nou ansanm pou nou pouse tout bagay yo an menm tan, brother, moun ameriken t ap oblije tande l. E lòt nasyon t ap oblije tande l paske menm jan ou wè Afrobeat la, menm jan ou wè Afrobeat la rete l bi konsa e menm jan nou t ap monte tou. E gade pou wè nan moman an, w ap wè mizik ayisyèn nan, enpe nan yo kòmanse met men ladan l. Yo kòmanse ap pran ti bagay ladan l. Ou gen Aya Nakamura ki rete l sòti yon mizik, se yon konpa. Dadju tou. Dadju, se yon konpa. Donk yo menm ki gwo atis entènasyonal la, yo ka fè l, but nou menm nou pa ka fè l pou l rive tou? Poukisa pa? Paske nou menm ki limite tèt nou. Kijan w wè sa? E èske konpa nou an entènasyonal oubyen li sou wout la? Li entènasyonal but li gen limit. Li gen kote l pa ka rive paske nou pa travay pou sa. Jan m di w lan, nou plis fokis sou moun ki ka konprann langaj nou. Tandi ke mizik pa, li pa bezwen langaj. M pa nèg ki vreman konprann panyòl, but m renmen mizik panyòl. Ou konprann? M pa nèg ki vreman renmen, bon, m pa nèg ki konnen anyen nan pawòl afriken, bagay sa yo. M pa konprann anyen nan sa y ap di a. Ou renmen afwo. M renmen afwo. Ou konprann? So, poukisa lòt yo pa ka renmen konpa a? Poutèt lang nou, kèl rapò? Li pa gen okenn rapò. Ou pa, ou wè mizik, ou pa nesesèman bezwen konprann sa moun nan ap di a. Mizik la an li menm, se sa li ye, se yon vibe li ye. L ap antre anndan w, vle pa vle, konprann ou pa konprann, l ap frape w. Men menm, m jwenn avèk diferan moun kote yo pa janm tande mizik ayisyèn, se ameriken yo ye oubyen se panyòl yo ye, epi yo tande youn nan mizik mwen epi yo di m, kyèt! Ooh, sa ban yon ti vibe kòmsi m santi m ta bò lanmè, de men anlè, wouy, m kanpe yon bon solèy, m ap rilaks, m ap bwè yon byè. Se yon vibe. Li pa menm konprann sa. Si m pa twonpe mizik sa te Je veux m'envoler, moun nan t ap gad videyo a. Moun nan di, wouy, m santi gade m ta bò lanmè a tou. M ta va ap rilaks menm jan an. Ou konprann? Li pa konprann anyen nan sa m ap di a. But sa pa anpeche ke li te apresye l. Yeah, pou nou fini, nou konnen Carimi make tan l, li kite tan l. E le 27 la, gon dezyèm reyinyon wi. Kijan w wè konsèp sa? Bon, se yon bèl bagay. M panse ke Carimi, e pou sa Carimi fè deja e sa ke y ap fè kounye a, m panse ke Carimi ta sipoze fè toune. Carimi ta sipoze fè toune kote gade on lè l jwe New York, on lè l jwe Miami, on lè l jwe Kanada, on lè l jwe an Ewòp, on lè l jwe an Nouvèl Kaledoni, ou konprann? M panse ke ou fè 5, 6 dat lane w ap fè toune sa yo, w ap fè stad sa yo. Lekòl lage. Epi kounye a la, ou lage, ou lage yon ti albòm ba moun yo. Men èske w panse, men èske w panse sakrifis sa e pa pral andikape 2 djaz sa yo, Vibe Kai? Monchè, toutotan nèg yo pa jwe mizik Vibe a mizik Kai yo, m panse li pa ka deranje l. Paske, at the end of the day, moun yo se mizik yo y al tande tou. E lè w al jwenn Kai, ou p ap jwenn Richard, e Michael. Ou p ap jwenn Michael. Ou p ap jwenn Michael. Lè w al jwenn Vibe, ou p ap jwenn Richard. Exactement. So, sèl lè w ap jwenn, e kounye a la, nan youn nan yo ou p ap jwenn Carlo. Sèl lè w ap jwenn tou lè 3, se nan Carimi an. Se nan Carimi. Donk, jan m di w la, m pa di w fè tout ane a ap fè Carimi, non. E pa sa m di, non. M di w, ou gen yon ane, ou gen 12 mwa. Ou fè 6 grenn e bagay estad diferan kote. Ou fè youn chak 2 mwa. Men Carimi gen, non, pou mwen m santi Carimi gen ase repètwa pou l fè, pou l fè, pou l fè yon konsè chak 2 mwa. Wi, m panse sa tou. E jan m di w la, ann di, ann di ou fè 2 zan ap fè sa, epi moun yo di, oh, fò ta wè nou yon bagay nouvo. Ou lage 2 mizik. Vwala. Bon, kòm se 3, 3 chantè, ou lage 3 mizik. Youn de chak. Youn de chak. Se vre, se si ke m santi Carimi an te gen yon, te gen yon, Carimi te gen yon, te gen sa lakay yo, mesye yo, mesye yo, mizik mesye yo m panse ke nan pran yon lè, yon moun lan epòk, epòk 2000 yo w ap tande Carimi, w ap kòmanse tande Beng Beng jiska dènye mizik ki sou albòm nan, ou janbe nan dezyèm, twazyèm albòm nan, w ap just santi feeling Carimi an toujou. Jiska prezan, anpil moun santi, resanti Carimi toujou a lèd de pwodiksyon Michael Guirand avèk Richard Gavian, ni anndan vibe, ni anndan kay. Nou santi sa, men malerezman, anpil moun plenyen, anpil moun di, poukisa yo pa tounen ak djaz la, poukisa yo pa kanpe de djaz la, yo tounen ak djaz la. Bon, moun yo panse l fasil konsa, men se pa, paske gen de mizik Carimi pa ko, gen de mizik Carimi pa ka jwe nan konsè, selon sa m aprann. Èske tounen avèk Carimi an se yon bagay ki posib oubyen se yon bagay pou yo kalkile? Mwen menm, pou mwen menm, m panse ke, e jan w di a, fè 6 konsè pou yon ane, e lan diferan vil, e se t ap vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Men m panse ke w ap prezan nan konsè a, e w ap prezan? M pa konnen, m pa kwè. Paske m te gen de moun ki te mande m pou yon bagay pou wikenn sa, e li t ap fè l difisil pou m fè monte desann nan. Donk, m pa si. M pa si men l ap posib pou mwen. Ya, e Olivier, yon dènye pawòl lan ti bat bouch sa, pou fanatik Monchè, m ap di w mèsi, mèsi avan tou ke w ban m ti tan sa, e m apresye sa tou a lè, ou konprann, ou te di m 2 zè, ou di m ann fè bagay yo fèt, boom, nou fè l. E sa fè m plezi tou ke gen moun ki, gen moun tankou w ki still deyò a, ki still ap chèche atis yo pou bay ouvèti a, menm lè se yon atis ki koni, ki pa koni, nou still bay ouvèti a pou moun aprann konnen yo, pou moun konnen kisa y ap fè nan moman an, bagay sa yo. Bagay sa yo enpòtan, jan m di w lan, si nou te ka fè l plis, e kote tout medya yo met ansanm pou yo fè sa y ap fè a, alò chak ap fè sou bò pa yo, paske si kounye a yo tout yo met ansanm, p ap gen ase ankò. P ap gen ase non. Wi. Donk chak moun ap fè afè pa yo, but yo still fè l jan pou yo fè l la. Yo pran atis yo, yo voye atis yo monte, diferan bagay. Monchè, m apresye sa. Epi m ap di tout moun ki toujou ap swiv mwen yo, toujou ap ban m love mwen yo, mèsi, mèsi. E san nou, m pa t ap ka kontinye fè sa m ap fè a la. E gen travay k ap vini toujou. Garanti, garanti. Yo sou wout e y ap on ti jan diferan. M konnen nou renmen ti konpa nou. M konnen wi, e pa retire m ap retire konpa a, but m vle pote de nouvote pou nou e m swete ke nou ap apresye l. Gon kesyon m bliye poze w wi Oli. Yes. Lè Oli ap jwe, Oli ap jwe playback oubyen l ap vin ap gen de mizisyen akonpanye l? Playback. But, depandan de pwogram nan, m ka gen de mizisyen ke m ka tcheke pou akonpanye m, depandan de sa moun nan fè, vle fè kòm, ou konprann, kòm pwogram. Paske ann pa bay tèt nou manti, gen moun ki pa vle depanse tout kòb pou yon djaz. Ou konprann? Yo di w, e, ou di yo, bon, gen de lè m konn di yo sa. M konn di yo, si n vle m ka vin avèk de mizisyen, bagay, nou ka jwe bagay, o, konbyen kòb sa ap ye? M ba yo kantite kòb la. Monchè, e, ann kenbe solo a toujou, ann kenbe ti playback la. Ou konprann? Donk, m konprann, m konprann, e m oblije aksepte tou, but jiska prezan se plis playback, plis playback. Gon mizik m t ap tande nan maryaj ou a, m pa konn si e li k sòti a, ou pa di okenn moun filme non? Li poko sòti. Li poko sòti? Li poko sòti. Ah, ok, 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 ok. Sa m ap tande mizik la men. Ou se youn nan moun ki konn diferan, ki konn kisa m ka fè yo. Wi, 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 wi. M ap tande mizik sa men, m di waw. M di waw, m di waw, m di mizik sa poko sòti, Olivier di non, piga moun, piga moun record piga moun lage. Pase pou moun, pou yo, apre sa, apre sa pou m tande l yon lòt kote, pou m pèdi l. Monchè Oli, se te yon plezi menn pou n te ansanm avèk ou, e nan ti bat bouch sa, pou nou kapab pale de mizik, e kijan nou wè, kijan nou wè bi sa fonksyone. Bon, nou menm nou se Tima 509, paske lè pou m te kontakte w, m te eseye pale a Caroline Fanfan. M te di Caro, m bezwen fè yon entèvyou avèk Olivier wi, kòman sa fèt? Li di non, mèt rele Olivier, di depi w di Olivier w bezwen fè entèvyou avè l, e li trè ouvè, menm konnen m te konnen w ouvè, m te konnen w trè ouvè pou w pale avèk medya. E se te yon plezi menn, n ap kenbe, n ap kenbe la, n ap kenbe kontak toujou, epi nou kapab toujou pataje e sa k ap fèt yo. E sou nouvo pwojè w yo, fè nou konnen yo. Epi si w gen des afich tou, ou kapab pataje ansanm avèk nou, nou ka pataje yo pou ou sou paj nou. Epi pou n avanse menn, bon bagay, kenbe la. Thank you man, mèsi anpil brother. Sa te fè m plezi anpil e jan m di w la, bagay sa yo enpòtan pou nou tout. Ou konprann? So, mèsi. Mèsi pou tan an. Bon bagay, mèsi. Mwen pa ka ba w manti. Mwen konnen nou soufri. Menm lè w ta deplase, s on boomerang ou ye, w ap tounen sou do pye m vre.